Sa w vle di m ankò? Zòt konn istwa de sa? Bonjou, bonswa tout moun. Depandamman de ki kote w ap koute nou, nou an dirèk du stade national Sylvio Cator e où la sélection haïtienne de football ap fè premyè seyans dantrènman ni aprè li fin rantre nan peyi a. Bon, seleksyon rantre ozanviwon de 11 è maten an, soti Providencial, ou vle Provo, yonn nan il ki genyen nan achipèl Turc and Caicos la, kote seleksyon an te jwe e bat la seleksyon lokal pa 10 gòl a 0. Nou sonje sa, yon quadruplé de Duckens Nazon ki te make an 10 minit, de 27èm a 37èm. Yon triplé de Antoine Canédji pou sa premyè seleksyon, yon lòt triplé, yon lòt triplé, padon, de Franzy Pierrot. Sa te fè 10 0. E aprè viktwa sa a, seleksyon an rantre ann Ayiti e yo te nan otèl. Rapidman, nan otèl la la, gen yon ekip medikal ki te vin nan fè sa n te ka rele tès kovid pou chak manm delegasyon an. E donk, on attend les résultats du test, men jwè yo te rapidman dejene, answit reganye chanm yo, et voilà, en ce moment, ils sont au stade national Sylvio Cator pour la première des deux séances d'entraînement d'avant-match face à l'équipe du Nicaragua e nan twazyèm sòti seleksyon nasyonal la nan eliminatwa Coupe du monde de football de la FIFA Qatar 2022. N ap sinyale ke Ayiti gen, se gwo randevou k ap tann Ayiti. E dabò, yè, te gen premye randevou nan kad eliminatwa Koup di Mond sa fas a Il Turc and Caicos ke nou genyen 10 0. Mentnan, il y a le Nicaragua qui se présente devant nous. E se madi 5 è nan stad Sylvio Cator, kote Ayiti pral rankontre ekip Nicaragua a. L'objectif, c'est de ne pas perdre, hein. Depi nou pa pèdi devan Nicaragua, e donk Ayiti premye, donk li kalifye pou dezyèm faz konpetisyon an, e kote li pral rankontre venkè gwoup B a, ki kapab Suriname oubyen Kanada. Ekip sa yo, yo ta di la, yo sanse yo nan yon koudakoud sere. Donk se yon kesyon de diferans de gòl ki fè, ki depataje 2 fòmasyon sa yo. Anfèt, se oubyen, alò nou bezwen pase ekip Nicaragua k ap vini. Yon match nul ap sifi pou Ayiti pase. Men m te pale avèk coach la, li di n se pa sa k enterese l, li va jwe pou ganye le match. Donk se pa yon kesyon de vin fè ekonomi, ranje dèyè, epi talè ou tande gon bagay fatal ki rive. Donk se jwe pou ganye. Donk ou pase ba, ou plase ba la trè trè wo, sa l ap pi enteresan. Donk genyen oubyen ne pas perdre face à l'équipe du Nicaragua ce mardi, donk ap asire Ayiti de la première place de ce groupe e pou l rankontre venkè gwoup B a. Ayiti twouve l nan gwoup E li menm. Nou konnen premyè faz eliminatwa Koup di Mond Qatar 2022 nan zòn Konkakaf la, li genyen 3 faz ladan l. Alò, m ta di premyè faz la te genyen kèlke 35 ekip ki ap jwe l, se sèlman 6 k ap pase pou dezyèm faz la. E 6 la pral genyen match ale retou antre 6 ekip sa yo, sètadi ke chak ekip ap gen pou rankontre yon lòt pou, ta di, pral bay 3 double konfwontasyon. E venkè doub konfwontasyon sa yo, se yo ki pral rejwenn 5 ekip ki te mye klase nan sa m te ka rele ranking FIFA ki te soti an jiyè 2016 la. Donk, ekip sa yo, nou konnen se Etazini, Meksik, Kosta Rika, e Ondiras e Jamayik. 5 sa yo, Gen 3 k ap soti nan 2 premyè faz eliminatwa yo ki pral fè 8. Donk, mete sou sa, ou gen 8 ekip. Lè w gen 8 ekip, ou genyen nòmalman 7 jounen ale, 7 jounen retou. E sa fè tou senpleman 14 match ke nou pral genyen pou nan twazyèm faz sa, ki sa pou yon oktogonal avèk patisipasyon natirèlman de 8 seleksyon nasyonal. Se la nou ta renmen rive, se la nou swete rive, e piske la si ou soti rapid la, ou pral asiste ekip ki pral jwe match foutbòl nan eliminatwa Koup di Mond sa nan zòn Konkakaf la, e septanm, oktòb, e novanm 2021, pase pa pran janvye e mas 2022. Donk fòk nou ofri tèt nou opòtinite pou nou rive la. Men dabò, il y a le Nicaragua. Nous passons le Nicaragua. Answit, nou pral chèche venkè gwoup B a ki kapab, kòm nou souvan repete l, Suriname oubyen ekip Kanada a. Kanada ki gen yon viktwa 7-0 yè. E Suriname te pase devan pandan l te gen 6-0. Kanada pase devan mentnan apre l fin gen 7-0. Se pou m di w ke se yon gwo advèsè k ap tann Ayiti yon fwa ke l ta fin pase faz sa. Nou pa imajine yon sèl enstan ke Ayiti pa pase faz sa. Antretan, Oli k ap plase lè konn, k ap materyalize tèren an. E nòmalman, n ap gade lantrenè dè gadyen, Oudou Valentin, si w kwaze avèk misye, ou di misye sa k pase, l ap reponn ou, n ap boule. Donk, m te aprann misye ti bagay kreyòl sa, sa k pase, se di n ap boule. Li konnen sa trè byen. E vwala, jwè yo, yo la. E si m te wè Carnegie, m ta fè yon ti pale avèk li. E pou ke sa premyè seleksyon, epi li reyalize 3 gòl. Nou pa t gen chans pale avèk misye yè. Nou ta eseye fè l si n te jwenn li la. Sonje, Antoine Carnegie, li fèt a Paris, e de paran ayisyen, manman l se moun Leyogàn e papa l se moun Pòtoprens. Li pale kreyòl byen. Li di manman l, papa l te toujou pale kreyòl avèk li. Donk, se yon fyète pou l reprezante peyi a, byen ke lè ta rive un peu tard, li gen 29 an, men kanmenm, se youn nan jwè ki, m ta di ki te bay satisfaksyon pou sa premyè seleksyon e pou sa premyè aparisyon antan ke grenadye, deja misye make 3 gòl. E donk, pa gen pi bèl fason ke w te ka demare sa m te ka rele karyè entènasyonal ou. Donk, n ap pale de Antoine Carnegie, m ap chèche misye. E la, n ap avanse vè Simonsen, ki gen yon Gatorade la, yon Powerade. Wi. Misye se te fè yon pale avèk nou. E Nazon ap pran swen. E te di l kontan, se premye vizit misye an Ayiti aprè l te fin kite li a laj de 2 zan. E sa se Simonsen, JP Simonsen. Wi. Plase de mo, frè. Fò plase de mo. Mobilizasyon, wi. Ou kòman ou resevwa grenadye yo? Bon, nou resevwa yo avèk. Non, ann pran ang sa pito. Non, fò n chèche meyè ang la, ou konprann? Wi. Wi, wi, li la, li la, li la. Ale, pale, pale. Wi, wi. Nou resevwa grenadye yo avèk lèzonè. Bon, sa ki enpòtan, Benji, se jis sansibilize moun yo pa rapò a rankont lan. Pa bliye ke komisè la, li trè strik. Fo pa apwoche lèzaktè. Fo pa apwoche lèzaktè. E pa d'interview, ok? Je crois que demain, il y aura 15 minutes pour chaque équipe. Là encore, les membres de la presse n'auront pas à s'approcher tout près des joueurs, ouais. Donk, li klè là-dessus. Nou swete ke konfrè yo fè efò pou yo kapab respekte dispozisyon sa a. La fwa dènyè, nou te ensiste anpil sou sa. Pa rapò a konfrè ki t ap vini nan griyaj la, wè. Nou mande yo, please, pa vini, pa rantre sou teren an. Yè, nou te nan yon reyinyon avèk komisè la. L ap montre nou fay ki te genyen nan premyè rankont la. Sa te a lòd di jou. Sa te a lòd di jou. E chak bagay ki pa mache, li ale sou responsab la dirèkteman. Se ki vle di, jounalis ki te rantre anndan teren an, entèvyou ki t ap fèt anndan teren an, se mwen dirèkteman ki pran frap la, kòmsi n pa fè travay la. Lapolis pran pa l, pran pa yo. Men anfèt, nou vle ke tout sa ke nou di yo, ke konfrè yo, tout moun fè yon efò pou yo respekte li pou rankont la ki ap jwe madi a. Trè enpòtan, trè enpòtan. Bon, pour les accréditations, ok, demain on commencera à les distribuer. C'est déjà ok, on commencera à les distribuer. Donk nou swete ke tout moun konprann, tout konfrè konprann, nou gen lontan n ap joure, nou gen lontan n ap di des mots déplacés, des bagay ki pa t dwe di pou akreditasyon pou match. Se pa federasyon an, se pa depatman kominikasyon an ki vini avèk kovid 19 la, men se yon maladi ki tonbe nan peyi a. Nan mond la. Nan mond lan, ok. Leta pran dispozisyon, foutbòl la oblije swiv. Mwen kwè ke pa rapò a sitiyasyon ekonomik ke federasyon an twouve l ladan l lan, li ta byen renmen fè yon 5000 moun, 6000 moun, 7000, 8000 devan Nikaragwa. Oubyen ranpli stad la si l te posib. E dèyè ranpli stad la. Men yo oblije jwe san piblik. Jwe san piblik la, se pa sèlman moun ki t ap peye tikè, ki t ap achte yon biyè pou vin nan match la k ap sibi l. Se tout sektè ki konn evolye nan stad la k ap sibi li. Sektè ki regade nou an, Ben. Pa rale kò non, ansanm nou fè chwa a wi, nou diskite l wi. Donk mentenan nou envite konfrè yo a la konpreyansyon. Nou pa bezwen joure, donk se pa fòt nou. Nou abitye 100, nou konn 90, nou konn 50, chif la redwi, aksepte l. Pa bliye ke se pa nou menm ki envante l, nan lavi a menm gen sa k rele des incontournables. Mèsi Ben. M ap di w ke yè m fè yon remak, e ekip la, ekip m ta di, Ayiti yo fin, non, pandan m te Providencial, im nasyonal peyi yo fin antone, e mentnan jeneralman se poz foto ki fèt pou tou de ekip yo. E m ap aranje m pou m al fè foto, epi abit la di no foto. Pa gen foto, a di kon se de bagay ki chanje, e echanj de kòdyalite, damabilite ki konn fèt antre jwè, e pou salitasyon dizaj, sa pa egziste ankò. Sa pa egziste ankò, se kovid la ki enpoze l, tou senpleman se yon, n ap adapte nou ak kovid la. Antouka, jite nou la, n ap eseye wè, fè sa nou ka fè. N ap apwoche nou yon ti pe vè Carnegie, si, wi. Arrête. Il m'a dit d'arrêter? Yeah. Ah, ok. Vwala, vwala nou te vle kanmenm ba w yon ti ide de sa k ap pase nan Stad Nasyonal Studio 14, si w apèn branche. Mèsi a 1632 moun ki te gentan branche. Nou pral nou oblije kanpe paske on ne va pas quand même diffuser en direct antrènman seleksyon an. Men se ti mouvman de mise en train sa k ap fèt la. Nou fè w gade e raple w ke seleksyon nasyonal la genyen pou l jwe. E se a 6 è le match? A 5 è, wè, j'avais bien dit au départ, wi. Se 5 è, 5 è Ayiti ap rankontre Nikaragwa. Ekip nikaragweyèn nan deja la. M tande, tande yo te plenyen di yo pa t ap vini, m etone. Kiyès yo te di ki pa t ap vini? Alò, yo plenyen y ap vin Ayiti pou sa k gen an Ayiti. Nikaragwa pa ka plenyen. Mwen, m konn kote m ta ale, m ta al Nikaragwa. Nikaragwa pa ka plenyen. E nou te tann pyèj sa pou yo. Nou te kapote, se lè yo te vin, nou ta pral jwe lakay yo. Paske se bagay difisil. Nou di, connaissant notre pays, nou pa konn si nou pa gen, nou pral gen yon sitiyasyon similè. Donk, n ap ranje kò nou, n al jwe. Youn nan bagay ki te rive toudmenm, Bendji, pa rapò a pwoblèm ki gen Ayiti e Nikaragwa, yo chaje pwoblèm tou. Men, kèlke pa, ou gen enpresyon ke yo gen kontwòl bagay yo. Paske mwen sonje dènye ale nou t ale a, mwen te wè ke chak fwa n ap deplase, yon seri de nèg an motosiklèt, kòmsi ki pa sanble anyen ditou. Se lè w ale enfòmasyon epi w tande nèg sa yo se atache ke yo ye. Ou te konnen bagay la, ou te ri. Ajan sekrè. Nou di atache. Nou di atache. Fò m ale, kotch la pase m lòd, fò m kanpe, pa gen pou m pa kontinye. Gen dè atache k ap travay pou pouvwa a ki la. E ou wè yo pa sanble anyen. Men, menm lè w gen polis, yo toujou la, ou konprann, se des agents secrets k ap travay otou de ekip nasyonal la. Ils sont tapis dans l'ombre. Wè. Merci à tous, mèsi pou akonpayman nou, mèsi paske nou te branche, men m oblije kanpe. Pa bliye ke Ayiti, li bat Il Turk and Caicos 10 0, 4 gòl de Duckens Nazon, wi, e 3 gòl de Antoine Canédjy e 3 gòl de Frandy Pierrot. Nou gen randevou madi pwochen nan stad Sylvio Cator fas a ekip Nikaragwa pou dènyè sòti nou nan premyè faz la. Nou bezwen pa pèdi sèlman. Epi n ap kalifye pou dezyèm faz la. Bonswa, bonjour à tous.